Sa se premye aspè demach la. E se menm jan gon nèg ki di m tou, bon, e l ap montre w ke yo mal pou konprann ou lè w ap pale. E tankou yon nèg di m, m ap mennen konba pou kreyòl, dènyèman m t ap mennen konba pou m mande ekri konpa, COMPAS. Se de sijè diferan. Se de sijè diferan. Se pou sa m di w ke travay pou mete moun yo chita pou yo konprann sètèn choz la, se yon travay ki difisil. Paske yo tèlman fè tan ke yo pa janm pale anyen ki serye avèk yo. Konpa, COMPAS, on en a parlé longuement. Se yon fèt ke l ye. Se un fait. FAIT. Se yon mak depoze. Sa vle di ke si Nemours, lè l t ap kreye konpa, te ekri l an anglè, se konsa n t ap oblije ekri l tou. Paske se kreyasyon pèsonèl li, li ba l yon fòm, pa gen pèsonn, pèsonn ki gen otorite pou chanje sa. On en a parlé longuement. Sa vle di ke Nemours te ekri konpa, COMPAS. Case close, il n'y a pas de débat là-dessus. Sa vle di ke ou pa ka chanje yon non pwòp au nom de yon demach lengwistik. Jan m te di l la, m rele Philippe, PHILIDPE. Ou mèt ap ekri l an chinwa, se konsa pou ekri l. Se òtograf sa pou respekte. Paske se li ki sou kat didantite m, se li ki sou batistè m. Donk ou pa ka chanje l. Si w ekri l FILIPE, se yon lòt moun w ap rele, e pa mwen w ap rele. E ou pa gen okenn dokiman ofisyèl ke w ka prezante san w pa respekte òtograf la. Sa vle di non nou chak la ki anba live la, se tankou mak depoze li ye paske moun pa ka chanje òtograf non nou. Se menm bagay la lè yon nèg kreye afè pa l epi l ba l yon non. Sa vle di ke se kòmsi m ta di w yon nèg pran yon mo ki egziste, li itilize l pou l fè yon djaz, epi li ba l òtograf pa l nan djaz la ke l fè a. Sa vle di lè w ap pale de djaz la, se òtograf sa w oblije respekte. Donk dè zane 55 jiska premye albòm ki ekri konpa, ki soti an 69, pa an 59, eskize mwen. Jiska pwodiksyon ki t ap fèt jiska 91, 92, al gade tout albòm ki soti nan peryòd sa ki ekri konpa, tout CD ki soti nan peryòd sa ki ekri konpa, e m ap rive pi lwen petèt menm jiska 96, 97, 98, n ap wè ke tout te ekri konpa, COMPAS. Konpa, COMPAS la, li lye tou senpleman a yon kontèks istorik. Sa vle di ke lè, nan peryòd sa a, konba ki t ap mennen, pa t ko gen konba ki t ap mennen pou te gen diksyonè kreyòl oubyen pou ofisyalize lang kreyòl la du point sur un plan grammatical. Sa vle di menm lè w ap pran kreyòl ki te konn ekri lan epòk sa a, lè w ap gade yo, pa rapò a referans ke w genyen de diksyonè kreyòl la kounye a, w ap wè ke gen yon pakèt fot nèg yo te komèt. Men nèg yo pa t komèt fot. Tou senpleman, òtograf la pa t ko egziste, li pa t ko ofisyèl, tou senpleman. Donk, se pa fot yo te komèt. Pa egzanp, m gade yon mizik sou yon albòm Nemours Jean Baptiste ki rele Se sa, se sa, se sa. Epi w ap wè yo ekri se sa, C C di E S A, C C di E S, C C di E, C C di, C C di A. E konsa yo ekri l. Ok? Sa vle di ke, e konfizyon sa li te tèlman egziste lakay nou, kote ke pa rapò a lang kreyòl la ki potko fin chita twò byen nan tèt yon seri de moun, sur le plan grammatical, nou fè yon tan ki trè long ke n ap ekri konpa, lè n kòmanse antre lan konba kreyòl la, nou kòmanse ap ekri konpa, KOMPA. Sa di menm lè n ap ekri l KOMPA a, referans nou se referans gramè fransèz la. Nou aplike yon règ gramè fransèz devan B e P, on met la lettre M, se li menm nou aplike lè n ap ekri konpa, paske jiskaprezan gen anpil moun ki ekri konpa, KOMPA, ce qui en soi est une faute si se an kreyòl n ap ekri l, paske M nan se M ke l ye nan kreyòl la. Donk lè w ekri konpa, KOMPA, se pa konpa w ekri, w ekri konpa. Pa egzanp, si n pran yon sit ase koni, yon platfòm ase koni tankou Konpa Magazine, Konpa Magazine ekri KOMPA. N ap raple ke mouvman pou vin gen yon gramè kreyòl la, se mouvman ki kòmanse dan lèzane 80. E se yon mouvman ki vin yon ti jan nwaye, pratikman, avèk mouvman politik, tout sa, tout konba ki t ap mennen pou li yo. Epi vin gen yon repriz an men ki vin fèt dan lèzane 2000. E ce qui en soi est une bonne chose ki vin fè petèt ke nou vin ap mennen konba sa a. Men m ta renmen nou konprann ke konba, Ayiti pa sèl peyi ki gen kreyòl kòm lang. Sa vle di konba sa ke n ap mennen an, y ap mennen menm konba a Matinik, y ap mennen menm konba a Gwadloup. Oke? Men li pa ka mennen de fason emotiv, emotif, eskizemwa, lan chanje òtograf yon seri de non ki te la deja, ki tou senpleman lye a yon epòk, ki senpleman lye a yon istwa. Jan n renmen di l la, nou pa ka di n kounye a la nou pral ekri prestij an kreyòl. Nou pa ka di n pral ekri, m pa konnen mwen, m ap pale pwodiksyon lokal yo. Ou pa ka di w pral ekri wonm Babankou an kreyòl. Jan ekri a konsa w oblije ekri yo, menm lè se an kreyòl w ap ekri l. Si w ap ekri mennaj ou, si w ap ekri zanmi w, ou gen dwa di voye yon babankou pou mwen. Si w ap fè yon korespondans ofisyèl, menm lè se an kreyòl w ap fè l, w ap oblije di babankou. E se sa k fè tou, si w pral fè yon demann danplwa pou Filip, an kreyòl, paske sa se fè de demann danplwa an kreyòl, w ap oblije ekri Philippe Saint-Louis lan òtograf inisyal li. Ou p ap kab fè demann lan pou mwen, lefètke w ap fè l an kreyòl pou ekri l FILIP, paske y ap mande m kat didantite m, otomatikman m bay li, òtograf la pa bon, m ka pèdi djòb la pou sa. Ok? Donk, aktyèlman, o nivo de la Martinique et la Guadeloupe, ça ne date pas d'aujourd'hui, nou pale de tout bagay sa yo sèlman. Konba a, se yon konba ki tèlman entans pou la lang kreyòl k ap fèt lan zòn sa yo. Nou wè yon seri de klasik de la bande dessinée française pour enfants. Oubyen nou menm pran de liv pou timoun ke n ap li depi n piti, tankou Martine à la montagne, Martine tèl tèl kote. Ok? W ap wè yo fè de tradiksyon kreyòl de Martine, yo fè de tradiksyon kreyòl de Tintin, yo fè de tradiksyon kreyòl de Astérix. Men pandan y ap fè tradiksyon kreyòl Astérix la, si w ap li l, Asirans Touris, chèf dè Golwa, kontinye ekri Asirans Touris, jan l ekri a, lan ekriti orijinal li, jan nèg ki te kreye pèsonaj la te kreye l. Ok? W ap wè yo ekri Idéfix jan l te abitye ekri a, yo pa mete l, yo pa ekri I D, IDEFIKS, pa egzanp. Donk, mwen menm m yon ti jan detaye pou nou byen konprann, fò n pa melanje deba yo. E se menm jan tou ke mwen rantre lan konba sa tou pou m di ke fò nou sispann rele sa DJ yo ap jwe a rabòday. Fò n chèche yon non n ba li, men nou pa ka rele rabòday. Il faut que nou rekipere istwa nou. Nou pa ka kòmsi n ap krache sou yon seri de bagay ki istwa nou, ki gon valè kiltirèl. Paske ou vin pa gen okenn referans pou esplike yon etranje. Epi yon etranje ki gon espri furetè, yon nèg k ap chèche konprann, l ap rive yon kote epi l mande n si n fou, èske nou an kontradiksyon a tèt nou? L ap rive yon kote l ap mande n sa, l di men kòman sa? Le compas a été créé par qui? Par un nommé Jean-Baptiste. Mais le compas s'écrivait dans les années 50 d'une telle façon, dans les années 2000, vous avez changé l'orthographe, pourquoi? Il ne comprendra pas. Si gon nèg k ap fè rechèch sou diferan rit tradisyonèl nou yo, epi l wè rabòday. Paske rabòday la se yon bagay ki la depi nenpòt 2 syèk. Oke, se yon rit tankou petwo, tankou ibo, tankou rada, tankou yanvalou. Se sa rabòday la ye. Epi li menm li gade, li wè n ap fè yon pakèt bagay modèn, n ap danse hip hop, n ap danse m pa konnen reggaeton, n ap danse bagay, epi n di n ap danse rabòday. Li wè ke n parèt tankou moun fou. Se pou sa, mesye k ap jwe rabòday la, fò, si yo menm yo pa pran desizyon an, si gen ministè de la kilti, gon enpozisyon k t ap fèt pou di ke n pa ka rele l konsa. Paske rabòday fè pati de rit, m anvi di tradisyonèl nou, rit fòlklorik ki defini nou antanke pèp. Les imbéciles, les simples d'esprit ap toujou di, misye ap pale yon bann tenten. Paske se banalizasyon sa a de tout bagay ki mete nou lan eta nou ye jodi a. Nou banalize tout bagay. Menm nou menm banalize istwa nou, nou banalize referans nou, nou vle chanje tout bagay, kòmsi m ta di w ke pa gen moun ki gen pouvwa chanje done istorik yo. Se le moman pou ke gen nèg ki fè edikasyon jèn yo pou di yo men sa k rabòday la. Epi ann tou pwofite de okazyon an pou di nèg la, men kijan w Ibo jwe, men kijan w Petwo jwe, men kijan w Yanvalou jwe, men kijan yo danse yo. Donk tout sa se yon ansanm de konba pou n mennen. Nou swete mennen konba pou mizisyen yo, sektè a met tèt li ansanm. Pou l fòme dè asosyasyon. Sitou dè asosyasyon. Nou pa di sendika. Asosyasyon. Paske otomatikman ou pale de sendika, se pou nou di w lè n ap pale, n ap fè anpil fot tout tan. Paske tout tan anpil moun pale de sendika mizisyen. Men pou gen sendika mizisyen, fòk gen yon patwona. Lan yon sektè ki pa gen okenn definisyon o nivo de la yerarchi, donk il y a pas de patronat à proprement parler. Donk se asosyasyon mizisyen ki pou gen, ki pou mennen konba mizisyen yo. Si ta gen yon sendika petèt, kòm ou ka pale de yon relasyon de patwona kanmenm avèk mèt djaz yo, avèk gigè yo, ta ka gen yon sendika dè gigè. Sa n rele gigè yo oubyen sendika djobè yo. Nèg k ap fè djòb lan djaz yo. Nèg sa yo te gen dwa sendike tèt yo pou yo defann konbyen kòb y ap touche, pou nou mannyè òganize nou. Se tout sa k pral mennen nou lan pwosesis konplèt endistriyèl la. Donk, nous avons du pain sur la planche. E m panse ke lan moman kovid 19 sa ke anpil nan nou fèmen, nou retwouve n ase souvan lan pozisyon kote nou a tèt nou. Li pa t ap yon move bagay ditou pou ke nou ta wè si n te ka rezoud de twa lan pwoblèm sa yo, epi nou ta transfòme yon katastwòf an opòtinite. Si l ka fè nou wè je nou klè, paske jan n ap fonksyone a pa bon, jan n ap bouje a pa bon, jan n ap reyaji a pa bon. Jiska prezan, èske n anfòm? Èske n ap pase yon bon moman? Èske sa n ap pale yo itil? Èske sa n ap pale yo enpòtan? Ann pran yon ti konpa.